Haïti, arrivée à Port-au-Prince d'une cargaison de 165 000 barils de gasoline, annoncent les autorités haïtiennes. Men avan nou kontinye avèk enfòmasyon an, nou vle salye tout abòne nou yo e nou vle remèsye nou, se gras avèk sipò nou ki fè nou debou. Nou kontan yon lòt fwa ankò pou nou kapab ansanm avèk ou, pou nou kapab pataje bon jan enfòmasyon ansanm avèk ou sou kanal pa w la. Le navire transportant les 165 000 barils de gasoline est arrivé à Port-au-Prince le samedi 2 janvier 2021. L'annonce est faite par le directeur général du Bureau de monétisation des programmes d'aide au développement BMPAD, Fils-Aimé Ignace Saint-Fleur. N ap fè konnen ke te gen yon avi ki te date 2 janvye 2021 an. Nan avi sa a, se kote gen yon referans ki te fèt avèk nòt ki te sòti nan 29 desanm kouran an, Direksyon Jeneral Biwo Monetizasyon Pwogram Dèd o Devlopman, BMPAD, li menm li te enfòme avèk piblik an la an jeneral e le sektè petwolye an patikilye ke bato sa li menm ki t ap transpòte 165 000 baril de gazolin li menm li rive Pòtoprens. Nan sans sa, tout dispozisyon li menm li deja pran, tout dispozisyon apwopriye yo pran pou yo kapab fasilite apwovizyonman ponp yo nan meyè dèle. E direksyon jeneral biwo sa a, li menm monetizasyon li te sezi pou ke li kapab renouvle avèk pèp ayisyen an sève epi lè meyè pou lane 2021. Port-au-Prince, 2 janvye 2021, anonse pou le 31 desanm 2020, jan anons la li menm li te fèt, ebyen, e bato sa a li menm ki t ap transpòte, ebyen, 165 000 baril galon de gazolin, li menm li te kapab rive akoste nan rad Pòtoprens la. E se sa enfòmasyon yo menm yo fè konnen. Enfòmasyon sa li te vin konfime dirèkteman pa direktè jeneral biwo pwogram dèd pou devlopman BMAD Fils-Aimé Ignace Saint-Fleur nan yon nòt de près ki te date jodi a. Nan optik titilè, ebyen, sèt enstitisyon, li menm, li te asire popilasyon an ke tout dispozisyon li pran pou yo kapab fasilite apwovizyonman ponp yo nan yon meyè dèle. N ap raple, pa genyen lontan kote, ebyen, anviwon yon semèn depi peyi a, patikilyèman kapital ayisyèn nan, li menm te gen yon rate de gazolin ki te fèt, men nou konnen ke, selon mesye Fils-Aimé, li te anonse ta pral genyen, ebyen, yon bato ki ta pral rive avèk 165 000 baril de gazolin a Pòtoprens, ebyen, samdi ki te 2 janvye 2021 an, jan anons la li menm li te fèt, ebyen, se konsa, ebyen, bato a li te kapab akoste nan rad Pòtoprens, kote nou kapab di, gazolin sa li menm li rive, tout popilasyon an, yo menm yo pral kapab apwovizyone yo de konbistib sa ke yo menm yo vrèman te nesesite. Bon, se te, oubyen vrèman yo te bezwen. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Nou swete n ap wè avèk ou nan yon lòt bout videyo pou nou kapab pataje ansanm avèk ou bon jan enfòmasyon nou kwè ki ap itil ou. E si w nouvo sou kanal la, nou ankouraje w kapab bay yon like avèk videyo a e an menm tan tou ou kapab pataje l avèk lòt moun konsa ou p ap rate yon videyo e lòske nou voye li, retire li e sou ti klòch la e mete li sou tout kote li te sou pèsonalize, retire l sou li. Konsa ou p ap janm manke yon videyo lòske nou lage li, konsa w ap kapab enfòme e enfòme lòt moun ki bò kote w tou. Bon, se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou. Se te zanmi w Noé Noticia, e li menm ki te ansanm avèk ou. Nou swete n ap rewè ankò pou yon lòt, ebyen, enfòmasyon ki genyen yon kontni diferan de sa ke nou sot pale la. Babay!